bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Byenveni sou chanèl Jenny Loves Kitchen. Jodi a nou pral prepare yon lòt resèt diferan de sa nou abitye prepare. Mwen gen yon kwis ansanm avèk mwen. Mwen gentan fin netwaye kantite ke m bezwen an, men m te kite yon grenn pou m te kapab montre nou fason mwen menm mwen netwaye kwis. Sa mwen fè, mwen chèche retire po ki anba e nan vyann nan, mwen retire tout grès ki nan po poul e kwis lan. E mwen asire mwen retire tout, e li konn gen kèk glè ladan, mwen retire po ki sou kwis lan ansanm avèk plim ke li konn genyen. Sa li klin, men depi l genyen, mwen retire. La konn gen yon po tou. Si l genyen, li pa vle sòti, nou kapab chode li pou li sòti, men pafwa li konn sòti byen fasil. Donk, se konsa mwen netwaye kwis poul. Aprè mwen fin retire tout ti grès, tout ti glè li genyen sou li, mwen fann li. Mwen sèlman lave vyann avèk vinèg, zoranj si oubyen sitwon. Mwen pa chode vyann, men ou menm si ou renmen chode yo, ou kapab toujou fè sa. La mwen ajoute yon ti ji zoranj si e mwen te gentan blende epis ke mwen te pral itilize. Mwen pral ajoute li ladan li pou m kapab tranpe vyann nan. M ap ajoute yon kantite ke m bezwen e sa ki rete an, m ap konsève li. M ap mete 3 kwiyè epis ladan. Epis sa, mwen prepare l ansanm avèk pwavon wouj, jòn, mwen mete seleri ladan, mwen mete lay, e mwen pa t mete sèl paske mwen te bliye fè sa. E mwen ajoute paprika ladan li avèk yon ti adobo. Aprè mwen fin byen epise li, m ap kite li repoze pou m kapab prepare lòt sa m ap gen bezwen yo. Mwen pa t moutre nou fason mwen t ap kale yo pou m te kapab ekonomize tan. Donk, mwen te gentan fin kale yo, sa se yo. Mwen genyen chorizo ansanm avèk mwen, mwen pa konnen kijan li rele nan lang nou kreyòl. N ap gen bezwen yon grenn konkonm, kawòt, mwen genyen joumou konjele ansanm avèk mwen, mwen genyen pwavon, mwen genyen 3 fèy lorye e mwen genyen seleri avèk pwa chich lan. Se tout sa n ap gen pou nou itilize, guys. Jan nou kapab wè sa. Kounye a, mwen pral koupe vejetal nou yo. Nou kapab jwenn pwa chich lan sèch tou, men pou pi rapid, mwen te itilize sa ki anbwate an, li vini tou kuit, pou m te kapab fè plis rapid, men ou menm, si ou vle, ou kapab achte sa ki sèch lan, epi ou mete l bouyi pou anviwon inèdtan, inèdtan edmi yo pou l kapab byen kuit. Chorizo an, nou kapab itilize vyann sale nan plas li. Moun Okap rele vyann sale an soupoudre, donk, nou kapab itilize l. Paske soupoudre a ba li bon gou tou, guys. M kwè nan sa. E kounye a, nou pral pase nan kuison an. Chodyè mwen toujou ap tann mwen tou cho, mwen ajoute lwil e m ap ajoute kwis yo. Mwen sote kwis yo nan lwil lan pou yo kapab kuit. Mwen mete yo, mwen p ap chanje yo bò jiskaske mwen asire m ke pati an li pran koulè. Avan menm ke mwen chanje yo bò, mwen ajoute chorizo an. Bon, mwen p ap rele l chorizo, m ap rele l soupoudre pou nou kapab byen konprann sa nou kapab itilize. Ok, guys? Lè m wè chodyè a kòmanse gen koulè ladan, li kòmanse ap pran koulè, mwen chanje yo bò. kapab wè ni soupoudre nou an, ni vyann nan, yo ap fri ansanm. Mwen pral mete li nan yon dife apa pou m kapab pase nan lòt preparasyon an. Mwen ap ajoute dlo vyann nan te tranpe ladan an e mwen ajoute lòt dlo tou. Si se pwa sèch la nou te bouyi, si pwa chich lan li te sèch, nan menm dlo ke nou te bouyi lan, nou t ap tou ajoute vejetal yo pou yo te kapab kontinye bouyi ansanm. Men nan ka pa nou, konnen pa nou an te deja kuit. Nou oblije mete dlo frèt e nou ajoute vejetal yo ladan pou yo kapab bouyi. Ok guys. Sa se pwa chich lan, nou kapab wè kijan li fèt. Li vrèman gou, n ap renmen li guys. Mwen, si nou poko goute l, mwen sijere nou pou nou kapab konsome li, li vrèman bon. Aprè mwen fin mete yo, mwen pral kouvri li pou yo kapab bouyi jiskaske yo kuit. E m ap genyen pou m kapab retire joumou an ansanm avèk pwavon yo pou m kapab blende yo guys. Aprè 20 minit mwen kite li fè ap bouyi, mwen goute li pou m kapab wè kisa mwen dwe mete ladan. Nou konnen ke mwen pa t ajoute anyen ladan aprè dlo epis ke mwen te mete ladan an. Mwen ajoute yon ti sèl e mwen ajoute yon ti magi ladan li. Aprè mwen brase l, mwen pral retire joumou yo ansanm avèk pwavon yo ladan pou m kapab blende yo. Opinyon nou, sijestyon nou, ansanm avèk sa nou panse, vrèman enpòtan pou mwen guys. Nou kapab toujou fè m konnen sa nou panse nan yon kòmantè. Kite yon kòmantè pou mwen e avèk plezi mwen ap reponn nou. Aprè mwen fin blende joumou an ansanm avèk pwavon yo, mwen ajoute li nan bonm nan. E aprè li fin fè yon tan ap bouyi, mwen pral ajoute vyann yo kounya. Mwen pa ajoute kenn kondiman ladan ankò piske vyann nan te deja gen gou pa l e mwen te deja ajoute sèl nan bouyon an. Donk, nou p ap oblije mete lòt kondiman ladan. Vyann nan pral konplete e gou ke li dwe genyen yo. Kounye a, mwen ap pran dlo pou m rense, pou m kapab pase nan chodyè vyann nan te bouyi an, pou m kapab asire m ke m pran tout ti sa l te genyen ladan li pou m kapab ajoute li nan bouyon an. Aprè nou fin melanje tout guys, nou kapab toujou goute pou nou wè èske li nan gou nou. E si l manke yon bagay, nou kapab toujou ajoute l. Mwen menm, pou mwen menm, li pa t manke anyen. Donk mwen pa t ajoute anyen ankò. Si nou vle, nou kapab ajoute yon ti bè ladan li. Mwen konnen nou renmen bè anpil nan manje. Mwen menm tou mwen renmen l. Nou kapab ajoute yon ti asid si li manke sèlman. Donk, se la ke nou rive nan fen resèt nou an, guys. Nou kapab wè rezilta a. Sa se rezilta resèt nou an. E si ou te renmen ti videyo sa, ou te renmen resèt la, li te enspire w, li te ba w yon ide de kòman ou kapab fè prepare manje lakay ou, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote silvouplè. E si ou fenk fè konesans ansanm avèk chanèl Jenny Loves Kitchen nan, m ap envite w silvouplè abone ansanm avèk nou e aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!